Ou paralize tèt ou. Ou paralize lavi w. E answit, Lesenyè te gentan ba w libète. E libète Kris te ba ou a, pa gen pèsonn ki ka retire l. Men imedyatman ou pran libète sa a, ou pase l anba pye, sa k ap vin pase? Satan ap met pye sou kou w. L ap fè w konprann ke moun k ap pran Sentsèn yo, yo pa ka kenpòt e ki. Se moun ki rezève pou Bondye. Se pa moun jounen jodi a, Senyè wi, padone m, padone tout peche m yo, epi aprè demen si Dye vle, tout bagay fini. Non, se yon moman de sanktifikasyon tou lè jou. Se pa yon moman rezève ke l ye, nou gon lè fiske pou n adore Bondye, nou gon dat pou n adore Bondye, dat sa pou tan sa, tan sa pou tan sa. Non, Bondye se total. Bondye se total. Moun k ap patisipe nan seremoni Sentsèn yo, se yon Bondye total pou nou gen nan men nou. E si n pa gen yon Bondye total, se yon ti kal Jezi nou genyen, se lave men, siye atè. E moun ki gen ti kal Jezi yo, fasilman dyab jete yo. Fasilman, kite nou sa byen, baka mete pye sou kou yo, men moun ki gen Jezi total la, frè m, li se yon boul dife pou baka. San sa k te siyen alyans lan, ki di, Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. E san sa, li siyen kontra pou l retire nou nan zesklavite kote n te ye a, nan zesklavitid kote ke nou te kondane, kote gran zansèt nou yo, yo te kondane nou, men atravè de san sa vin koule la, nou jwenn liberasyon. Chonje sa n t ap di maten an, èske ou an disponibilite pou pran Sentsèn maten an? Se volontè ke l ye. Volontè. Si tout fwa ke ou an disponibilite, sa k ap vin pase, w ap jwenn yon dife nan lavi w. E dife sa a, lè w jwenn li nan lavi w, se Sentespri menm k ap ba ou l. Pandan w fin pran Sentsèn la, pandan w ap patisipe nan seremoni Sentsèn nan, fò gen yon remak fèt nan lavi w. Fò gen yon remak. Paske lavi kretyen an, se yon vi de repase maten, midi e swa. Maten, midi e swa. E l ap di w ke e yo fin chante kantik espesyal la, epi yo ale nan menm nan mòn Olivye. Sètadi, imedyatman ke ou an kominyon avèk Lesenyè, se pouvwa Bondye ki antre sou ou. Imedyatman ou an kominyon avèk Lesenyè, dyab pa gen pouvwa sou ou. Konbyen moun la kondane la a? Konbyen moun ki kondane an sekrè? Hein, n ap pran Sentsèn vre, men nou kondane. Kite m di w sa byen frè m, kite m di w sa byen sè m. Sentsèn pa jwèt. Si w pa konn angajman sa w ap pran an, ou pa bezwen patisipe ladan l. Si w pa konn rapò ki gen ak kote a, pandan m pral remèt, si w pa konn rapò Sentsèn nan genyen, m pa gen pwoblèm yè la, ou te vire jan w vle, ou te tounen jan w vle, men pandan w chita depi maten an la, èske w pran yon priz de konsyans pou w arive patisipe nan kote sa? Èske se pou fè moun wè? Èske se pou fè moun gade ke w ap patisipe nan seremoni an? E moun ki t ap patisipe nan seremoni sa yo, se moun ki te dwat devan Bondye, se moun ki te gen gras Bondye. Lè w fin patisipe nan seremoni Sentsèn nan, fò gen yon bagay ki travèse w, fò gen yon kout alelouya. San k siyen kontra pou delivre m, pou delivre w. Li nesesè pou w bat pou w pa pèdi libète w nan prezans Bondye. E jou w pèdi libète w, ou p ap jwenn li ankò. Li p ap osi fasil. Paske se Sentsèn nan k ap mete lòm an kondisyon pou yo sèvi Bondye. Se remak sa, pa gen anyen ankò. Pa gen anyen ankò. Se Sentsèn nan, la Sentsèn, k ap mete lòm. Pandan w konn mwa k ap vini an, w ap konsakre lavi w, epi imedyatman, w ap nan kondisyon pou w sèvi Bondye. E se pa apre de Sentsèn sa, pandan mesye yo menm, yo t ap lapriyè, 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 epi sa k vin pase, pandan yo fin separe pen an, sa k vin pase, Sentespri Bondye desann pami yo. Ban m di w sa byen, zanmi m. Pran Sentsèn. Pa pran l pou jwèt. Pran Sentsèn dèske ou gen obligasyon, dèske Senyè a ba w manda pou arive pran l. Konbyen moun k ap vire do yo y ale la, san yo pa pran Sentsèn e manm batize yo ye? Zanmi m, sa k anpeche w pa fè sentsèn jodi a, l ap anpeche w pa ka al nan syèl tou. Paske se yon òdonans ke Jezi li menm li bay. Li di se pou nou tout patisipe ladan l. Moun ki resevwa batèm yo, se pou yo tout patisipe ladan l. Paske, yon moun ki pa patisipe ladan l, se yon moun ki vire do bay Lesenyè. 3 mwa, 4 mwa, 5 mwa, 6 mwa, 1 ane, 2 ane, 4 ane, 5 ane, se yon moun ki vire do bay Bondye, men Dye vle retounen avè w maten an. Èske w dakò pou Lesenyè tounen avè w? Ou menm manm de legliz ki te konn konte sou demen, demen gen zafè pa l. Zanmi m gade pou w wè. Se konsyans ou k ap di w èske w ka patisipe nan seremoni Sentsèn nan maten an. Si konsyans ou pa ba w, konnen kite m di w sa byen, ou mèt mete l la epi otrefwa w a patisipe. Paske sa pa dwe fèt a okenn obligasyon. Si w santi w pa pwòp, ou pa klè, se pou w arive di wi ou pa pwòp, ou pa klè. E yon moun tou, ou wè lespri w pa pwòp, konn se lènmi an ki met yon enkyetid anndan w pou w pa arive e patisipe nan kò Kris la. Paske imedyatman w pa patisipe, sa k vin pase, l ap jwenn fason nan ou menm. L ap lanse w, l ap pran w, e lè l pran w l ap met grif li sou ou. M ap di legliz kote w ye, réveillez-vous, car le royaume des cieux. Kote w ye, w ap dòmi? W ap dòmi. Sèlman, jounen jodi dimanch lan, nou vin konsakre lavi nou, nou vin pran sentsèn. Men lòt jou yo, nou ka jwe nan lari a, nou ka fè tout sa nou vle nan lari a. Hein? Nou ka kouri moute, kouri desann, men jisteman, jounen jodi sa, nou vin konsakre lavi nou. M pa konn sa w te konn ap fè, men imedyatman ke ou an Kris, fò w toujou gon vi de pèseverans lakay Bondye. E lè w gon vi pèseverans lakay Bondye, Dye ap beni w pou sa. Pran sentsèn nan avèk fidelite. Lè w gen dè fwa w ap fè efò lakay Bondye, men gon moun gon baraj k ap bare w pou w pa an kominyon avèk Senyè a. Men kote w ye? Èske zye w louvri pou wè? Èske se vwa ènmi an k ap pale? Ou dimwens, se Bondye ki di w non, pi gwo pran sentsèn. Maten an, kite m di w sa byen. Souke lavi w pou wè. Bay ti rès lavi a fòs, lè w lavi w genyen an fòs, pou wè si w a vin yon moun demen si Dye vle. Que Dieu vous bénisse.